Lannuit nan lajounen ayè a, kote prèske yon dizèn machin sèvis leta boule pa t trankil, moun yo pa rive idantifye mete dife nan biznis nouvo DCPA, komisè Soljour. Dife pran yè swa wi nan restoran sa ki nan ri Magloire Amboise e ki se pou Berson Soljour, nouvo DCPA nan polis nasyonal la. Tout lòt pati restoran sa ki se night club, motel disparèt nan dife sa ki pa t pran tan pou te pwopaje nan tout espas sa e se gras a entèvansyon ponpye dega yo te rive limite pou pa t pran nan lòt kay ki akote yo e jis nan moman n ap pale la yo toujou pa konnen koz dife sa n ap raple ki rive nan lannuit ayè a swit a mouvman sa ki te genyen nan Pòtoprens ki te kreye panik kote yon fwa ankò gwoup ki idantifye tèt li kòm 509, Fantom 509 nan lapolis lan te nan lari e kreye panik kote n ap raple yon dizèn machin leta soti boule. E nan kad dosye vyolans sa ki enstale l nan peyi an depi wikenn ki sot pase a, gen direksyon jeneral polis nasyonal la ki di l pran nòt swit ak arestasyon 5 ajan nan inite depatmantal mentyen lòd yo, UDMO, padon, nan kad ankèt sou vòl ki fèt lakay mèt Monferrier Dorval nan Pèleren. Gen yon vag vyolans ki anrejistre nan peyi a malgre liberasyon polisye sa yo depi samdi 12 septanm lan. Direksyon jeneral polis nasyonal la ki di l konstate yon lòt kote vag vyolans sa trennen zòn metwopolitèn nan ankò plis opinyon piblik la nan sa l rele yon konfizyon ki ekspoze initilman sekirite nasyonal la. Konsa, kòmandman polis nasyonal la fè konnen konpòtman gwoup Fantom 509 la ki reklame l de enstitisyon polis nasyonal la ki revandike vyolans ki fèt yo nan asosye yo ak bandi tout plim, tout plimaj pou boule byen piblik ak pou simen laterè nan peyi a, konsa anpeche popilasyon vake an tout libète ak okipasyon l. DGPNH la ki kwè se sèl disiplin ak serenite ki kapab garanti lòd piblik, envite polisye yo pou pran distans yo ak endividi mal entansyone pou mete yo pito pi pwòch kouch sèn nan popilasyon pou konbat fòm ensekirite sa li kalifye degradan ak avilisan yon fwa pou retabli lapè piblik nan peyi a. E nan sans sa, DG PNH la egzòte polisye yo pou kote l raple yo sèman dalejans yo ak yo dwe konsanti sakrifis metye a enpoze yo ki se sèvi ak pwoteje ki se kredo menm polis nasyonal la e tout zak ajan yo komèt kapab gen konsekans sou karyè yo, selon nòt sa a Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la mete deyò swit a seri vyolans sa yo ki anrejistre nan peyi a e gwoup 509 ki fè pati de polis.